M t al lekòl tou, w al lekòl. Lè w al lekòl, w al aprann li, aprann li se pa li sa w wè k ekri non, se konprann sa w li yo. Yon jèn gason ki te grandi nan lari Pòtoprens, jodi a li se yon lejann nan mizik ayisyen an. Jean Daniel Darius, ke nou tout konnen sou non Fantom, soti nan Nèg Kòvè a pou l vin yonn nan pyonye nan mizik ayisyen an. Rete branche pou dekouvri tout istwa Fantom. Nan mizik rap Ayiti, gen non ki sonnen tankou lejann. Youn nan non sa yo se Fantom, ki se yon senbòl nan kilti rap la. Avèk yon karyè ki chaje ak siksè, defi ak evolisyon, Fantom rete yon figi enpòtan nan endistri mizikal ayisyen an. Nan videyo sa a, nou pral revize lavi li, depi kòmanse nan kòmansman, siksè l, jiska eritaj li nan mizik. Fanmi nou, nou pral lage nan kouri. Nou fè m reflechi twòp, sèvo m vle pouri. Kòmansman lavi ak edikasyon. Daniel Darius, ke tout moun konnen sou non Fantom, fèt 26 mas 1981 nan yon fanmi ki gen 8 timoun. Li pase anfans li nan Maglwa Anbwaz, Sent-Onore ak Nikolas. Li te frekante plizyè lekòl, tankou Oswald Vobobo, Frè Adrien, Les Normaliens Réunis, IEU ak Roussan Camille. Se nan anviwònman sa yo, Fantom te devlope yon lanmou pou mizik depi trè jèn. Premye pa nan mizik. A 13 an, Fantom te kòmanse eksperimante ak mizik dancehall. Li te fè pati gwoup tankou D-Camp ak SOS. Sepandan, li te jwenn pi gwo rekonesans li lè li te rantre nan Barikad Crew, BC, yon gwoup ki te mennen rap ayisyen an nan yon lòt nivo alepòk. Gwo reyalizasyon ak Barikad Crew. Avèk Barikad Crew, Fantom te kolabore sou anpil pwojè de siksè ki kite yon anprent nan etchemay la. Mizik tankou Salut Vol 1, Salut Vol 2, Salut Vol 3 ak Reenkanasyon montre devosyon li pou kilti mizikal la. Slogan ak stil inik Fantom. Tout moun konnen Fantom pou slogan li a, Ou pa renmen l vre, ki reflete pèsonalite l ak atitid li nan mizik. Lè w tande yon mizik Fantom, li fasil pou idantifye li gras ak vokal enèjik li ak tèks pwisan li yo. Lavi pèsonèl avèk lòt pasyon. Anplis de mizik, Fantom se yon fanatik katafal Dogfila, foutbòl, Brezil, Los Angeles Lakers, Cristiano Ronaldo ansanm avèk Kobe Bryant. Fantom se yon nèg ki renmen jwe game anpil, sa nou rele jwèt videyo. Epi sa pa sekrè pou nou, Fantom gen pwòp studio l, Tapajè Records. Li marye depi 26 fevriye 2010 ak Marie Daphné, epi li gen 2 pitit fi, Eidali ak Daniana. Fantom se yon non k ap viv nan kè chak grenn fanatik ki renmen rap. Depi premye pa li nan mizik jiska devlòpman li kòm yon lejann, li montre ke ak detèminasyon ansanm avèk pasyon, tout bagay posib. Karyè li pa sèlman yon enspirasyon pou lòt atis, men tou pou jenerasyon k ap vini yo. Si w renmen ti dokimantè sa a, menm si l pa long, pa bliye bay videyo a yon like, pataje videyo a ak yon zanmi w, epi abone a chanèl la pou plis istwa enteresan sou mizik ak kilti Ayiti. Kite yon kòmantè anba videyo a pou w di nou ki mizik Fantom ou pi renmen.